Di yon gran bonjour, bonsoir avèk tout zanmi nou yo, bonsoir ak tout fan nou yo, bonsoir ak tout ti zanmi nou yo ki toujou vin gade nou. Ok zanmi m yo, nou te fè manje ya deja. Nou te montre w kòman nou te fè yon vè ji ki te bon pou moun ki gen pwoblèm nan ren, ki fè kidni, lè l pa ka flòch, lè li nan lave san. Men jan nou te fè manje a, mwen te fè l espesyalman pou nou te manje, nou te fè l nan sant vè ji, ou te kapab fè l a vyann, koupe l. Men jodi a, nou pote pou ou egzakteman kisa w ap bezwen, paske lè n t ap fè l la, nou te fè l pou tout kay la te manje egzat. Alò nou te montre w li nan jan tout moun te ka manje l. Men jodi a m ap voye, mwen pote l pou ou egzakteman lè moun nan fenk nan lave san, kòman l ka fè l e kisa l ap bezwen. Mwen pote pou nou paske mwen te just eksplike nou, mwen panse gen moun ki ka pa konnen lòt sa nou bezwen yo. Ok. Pa egzanp, nou gen sa, nou pa konnen si nou konnen e squash sa ki rele spaghetti a. Wi, mwen di nou sa se spaghetti squash. Tankou yon squash fèt tankou spaghetti. W ap jwenn anndan l tankou jwenn ti fil fil anndan li. Li menm tou, li bon pou moun ki nan lave san. Nou gen sa ki se cucumber. Li bon tou pou moun ki nan lave san. E pa bliye m di nou gen celery. Sa se yellow squash. Men ni, li menm, li bon tou pou moun ki gen menm pwoblèm nan. Gen moun ki rele li kalabasa, nou wè li, gen moun ki rele li kalabasa, gen moun ki ba li lòt non, m te gentan montre nou sa se cucumber an, epi sa se yellow squash an. Ah, pa yellow squash non, sa se spaghetti an. Sa se zucchini. Zucchini an, li on jan sanble avèk cucumber a, men li pa cucumber. Nou wè cucumber a kòman l fèt, nou wè zucchini an li menm kòman l fèt. Diferans lan tou n ap wè l nan tèt yo. Zucchini an, tèt li prèske fèt menm jan avèk joumou. Nou wè, e m ap tou pwofite di nou sa, lè m di nou tout kalte squash yo, e joumou ki se pumpkin nan, li pa ladan l, li pa bon pou moun sa. Sa se yon lòt kalite ankò, nou wè li. Ok, sa ankò li bon pou moun nan tou. Epi nou gen sa, mwen pa vrèman byen sonje non sa non, koz mwen pa wè etikèt lan sou li. Si m te wè etikèt m t ap di nou non an, mwen pa sonje non an, bon, n ap wè li. Lè nou ale nan machann yo, ki bò nou ap jwenn tout kalite sa yo? N ap jwenn yo nan Winn-Dixie, Publix, n ap jwenn yo nan Walmart, n ap jwenn nan lòt shop ayisyen yo, gen plizyè lòt shop, gen shop meksiken yo, n ap jwenn yo ladan. Sa a se li menm ou pral fè manje a avè l pou moun nan. Men lè l fenk malad la ou pral fè manje sa, sonje mwen di nou, nou pa bezwen pral nan mete vyann. Si w t ap mete vyann, ou te ka mete yon ti kal tete poul lan, breast lan. Men, pa vrèman ba li vyann nan moman sa yo. Fè manje sa, li vrèman an sante. E pa sèlman pou moun sa yo l bon non, mezanmi, li bon pou nou tou. Li bon pou li flòch ou tou, flòch sistèm ou tou, rann nou an sante. E lè w ap fè l, ou fè li avèk tout kalite zonyon, koulè zonyon sa ki mov lan, zonyon jòn sa, ou fè l a blan tou, ou ka mete plizyè kalite zonyon, zonyon vrèman bon pou li. E sa se piman dous yo, ou kapab mete piman dous wouj, vè, tout kalite ou kapab mete yo, zanmi. E ankò, nou sèvi, nou wè sèl sa, gen plizyè kalite ladan l, li pa bon pou moun ki malad konsa. Pa ba li, silvouplè. Nou itilize sèl sa, men non an. So, n ap chache sa, e paske mwen pa wè, se li menm mwen jwenn la ki fè m montre nou li, men e pa non sa vrèman, men sa nou wè, se sèl sa, sèl ki soti nan lanmè a, se sa k soti nan lanmè la, e li bon pou li. Lwil la ankò, se olive oil, lwil doliv la. Vrèman lwil yo, se yo menm ki bon pou li. Lòt lwil yo, pa ba yo l, li s on pwazon pou moun nan. Nou, sa se yon ti oregano, sa se yon ti pwav lan avèk sitwon an, men pa vrèman pran pil gwo grenn pwav yo pou mete, si w jwenn ti kal la k dekoupe, ou ka mete l konsa. Sa se paprika, s on ti piman li ye pou l ba l koulè. Sa se cayenne pepper, m toujou di nou ki bon pou lè w fè tansyon, stroke, ou mete l anba lang ou an, si w fè kòlè. Sa se, sa yo, tout sa ki ladan yo bon pou li. Toujou verifye si w ap mete èske l bon pou li. Sa se piman dous zonyon, piman pike, li bon pou li. Sa se zonyon, poud zonyon. toujou konnen zonyon an bon pou li, ou ka mete l. Epi sa ankò se yon lòt ti sitwon pou dekoupe l ba l ti gou, paske se yo menm ki pral, ou pral fè pou ba l gou. Kòman nou pral fè li? Nou pral eksplike w talè, paske se tankou yon legim nou pral fè l pou nou pile li, ok? Kounye a la, sa nou pral fè, nou pral koupe tout, epi nou pral mete yo bouyi. Gen ladan yo si w vle w ka kale l avan menm ou mete l bouyi. Genyen tou, ou kapab tann se lè l fin bouyi, ou kale li. Ok, pa egzanp, gwo gwo sa yo tankou joumou an, ou ka mete yo, koupe yo, koupe yo an plizyè ti mòso, pa piti piti, paske ou pral pile l pou ou kapab fè sa w ap fè a. Ok, zanmi m yo? Pa bliye pataje l pou nou silvouplè. Abòne, pataje l, pataje l pou chak moun. Paske se prèske maladi sa k ap fè ravaj tout kote. Se pa sèlman nan lòt peyi, Ayiti genyen tou moun yo gen pwoblèm nan ren. Lè sa ren an vin di li pa ka voye san ale, san pa ka pase ladan l nòmal. Se yon gwo pwoblèm li ye. Lè moun nan lave san, li gen yon nonb de jou l pa ka fè san l pa lave l, si e pa sa l ap mouri, sistèm li pa flòch. Kisa l fè l? Li fè l pa ka respire byen, sistèm nan pa flòch. Pa bliye, Bondye mete yon motè anndan nou. E kòmsi m ta di w se motè a ki gen pwoblèm. Li se youn nan motè espesyal yo, ok. Men sa se yo menm nou pral mete bouyi la, wè. Nou kale piti yo, gwo yo nou kite yo konsa. Lè yo fin bouyi, n ap kale yo. Ok, zanmi m yo. Men zonyon yo, m te montre w piman dous yo, 3 kalte, vè, wouj, jòn. E nou gen zonyon jòn nan, blan, wouj la. E men kòman nou fin prepare legim nan, nou fin pile l la. Kounye a nou prepare chodyè nou, nou pral fri l. Men ni, li kòmanse ap fri la, n ap kite l byen fri pou l lage kò l. Met yon ti chay nan chak bagay yo, se sa. Nou met yon ti kal nan sa. Nou met yon ti kal nan sa tou. Sa se anons. Mete yon ti kal ladan. Li bon la, ou pa kite l twò kwit. Ok, men ni lè l ap bouri kounya la. Ok guys, men kòman li sòti. Se li menm ou fè pou moun nan. Lè l fin bagay lan, pa ba l manje menm, ou ba l sa kòm manje midi li, aprè midi. Le maten ou fè ji an, m te di ou kapab mete tout bagay yo ansanm, tankou blackberry, blueberry, strawberry, tankou frèz, se li menm ki an kreyòl lan. Tout ji bay jòn sa, ou mele yo ansanm, ou fè ji a pou li le maten. Li vrèman bon. Lè l fenk pa byen, l pa bon menm nan esò ba li. Ok? Lè l kòmanse yon jou, ou kapab fè sa pou li, ou ka ba li, ou konnen ti bannann sa ki bannann fig la, e pa lè l mi non, mi an pa bon pou li. Ou ba li l vèt la, ou ka bouyi yon grenn bannann konsa si potasyòm li pa wo, ou ka fè l manje avè l. Si w jwenn lòt ti bagay ankò, ou ka ba li yon kiyè avè l. Men, sa se vrèman manje a, lè w di moun nan pa byen, ba li sa, mezanmi. Nou se Ayisyen, menm jan l te bon pou mwen an, e sa fè m fè l egzakteman jan nou dwe fè l la. Sa m te fè avan yè lan, se menm yo menm nan tou sa, lè l kapab ba li fòs, lè l kòmanse ka manje gwo ti manje. Men sa li menm, sa se lè l fenk pa nòmal la. Sa se ti piman dous yo, nou rache yo tou piti, nou mete yo ladan l. Se li k sèvi l manje. Èske nou konprann? Fè l pase pou nou mezanmi, sove lavi yon lòt, sove lavi yon lòt moun, pou l kapab fè 2 jou. Sa pa vle di e sa k ap geri l. Gen lòt bagay ankò, silvouplè. Si w ka ba li yo, ba li yo, ba yo safran. Curcuma, li bon pou li tou. Bondye beni nou. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye al gade nou sou pouvwa Bondye, 3 ti pwen Magdala pou nou aprann istwa yo, pou nou pran bon jan sèvis legliz, adorasyon, temwanyaj, istwa nan Bib lan. N ap jwenn ankò e n ap pote yon lòt manje pou ou, swa yon manje ki pou ede w a sante oubyen yon bon ti manje gou. Bondye beni nou.